dòmi. Oh! Gran bon toujou w ap dòmi toujou. Tante, poukisa w fè m sa? Depi tann dat li jou! Mwen menm m leve m ap fè travay, ou konnen se ou menm pou ki netwaye soulye timoun yo pou y al lekòl. Kalme sa bay moun nan. Ou pa janm pap fè defo ou menm, epi di manmi pou l al fè sa k pa bon pou ou. Bon m di w fè bouch ou nan sa k rale. E pa manmi m ye w ap di m pou m fè. Gen anpil travay pou fè, bon kisa m fè? Ou se w ap konn papa. M bouke pran wont lan wi frè m. M bouke pran wont lan, m ap soti tèt anm nan sa. Ay mande ale, m pa wè, m pa wè san anyen la. Ya mwen nwa, m te wè nwa, m pa wè anyen menm non, m m pral pase ak egzamen sa. Yo, jodi. Epi tou, epi tou, gwosè, gwosè, gwosè jenn bourik tankou nou, nou pa kay travay tou, nou chita. Se pa vòlè nou ye non, mesye dam. A vle di, bagay yo pa bon non. On bagay gwo nèg nou pap chèche bay pou nou fè. Gade. Paske nou pa jwenn men si nou ta jwenn. Mesye, kot, kot Junior ye mesye, gade eta yon douch. Poukisa? Ay, wap fè wap fè nan kay la, m pral di w. Kèt. Bay manman m manti m di m vin etidye a pa m pa okenn elèv ti klas la. M konnen m pa konnen m pa konnen. M sezi wi men. Tankou manman m pa wè sa nan fè. La la menm. E pa depi maten ou soti kòmsi ou pa jwenn anyen menm. M pa jwenn anyen. Banm fouye w. A mwen o pou fouye m. Ou gen sa pou wè l pè a. Nou jis mande w an ami pè a. Si w ka si w ka ede nou. Gade tèt a yo kòde konsa tankou se ti vòlò. Pè a nou te ka travay pa genyen. Pwa janm nou bezwen kase. Sa pè sa pa pè a pale radòt la mesye. An mwen m pa vin.